grenn moun ki pral gade videyo sa e mwen ankouraje ou rete sou paj la paske mwen pote pou ou. Menm jan mwen di li nan tit la, men pon ki travèse Lafrans ki rantre Brezil la, ebyen m pral detaye pou ou pou m montre ou A plis B, pon sa a se Lafrans dirèk ke li soti, li rantre Brezil. Sa m ap ankouraje w, si w poko abòne a chanèl la, mwen ankouraje w abòne a chanèl la, pataje, m ta renmen wè kòmantè w yo, e sa ap trè bon pou nou. Mèsi, rete konekte. Nou antre, ann fon ti pale de pon sa. Pon sa li konstwi sou yon ti lak ke yo rele Oyapock. Li se pon ki konekte 2 vil ansanm. Li konekte, li soti nan vil Sen Jòj de l'Oyapock ki an Guyane française e li rantre nan vil ki rele Oaxaca ki prèske gen menm non, men li yon ti jan diferan paske se nan lang brezilyen an yo di li, li rantre o Brezil. Sa vle di, pon sa li lye 2 vil sa yo, li lye Sen Jòj ki se Guyane française e li lye Amapá ki se yon zòn o Brezil. Pon sa menm, kòman pon sa li te konstwi menm? Pon sa li te konstwi a lide pou komès kapab fèt antre le Brésil et la Guyane française, ou du moins entre le Brésil et la France. Paske pa bliye, m di w deja, la Guyane française, li se yon alonjman de la France. E sa fè trè byento m pral pale w de Guyane française e ou pral wè se youn nan depatman fransè yo ke li ye. Pon sa a, yo te kòmanse konstwi li depi out 2011. Depi out 2011, nèg yo te rantre nan konstriksyon pon sa a. Poutan pon sa a, li pral arive inogire jiskan mas 2017. Se an mas 2017, pon sa a arive inogire. Pon sa a, ki longè pon sa a? Li gen anviwon 400 mèt de longè. Ki wotè pon sa a? Li gen 15 mèt de wotè. Ki, jan m di w la, li inogire 20 mas, pi presizeman 20 mas 2017, se dat sa a pon sa a te inogire. Konbyen kòb menm yo depanse pou yo fè pon sa a? Ebyen, kòb yo depanse pou yo fè pon sa a, se yon afè de 50 milyon ewo. Se kòb sa a Lafrans depanse pou li fè pon sa a ki lye 2 peyi sa yo. Nou pa ka pale w de pon sa a ki fèt, ki lye Guyane française avèk le Brésil, pou nou pa tou fè yon ti pale w de Guyane française. Ki sa menm ki Guyane française la? Guyane française la, se li sitiye li nan an Amerik di Sid, li gen pou vwazen le Brésil, li gen pou vwazen osi le Suriname. Li gen 2 peyi sa yo pou vwazen. Ebyen, Guyane française, li se yon rejyon fransèz. Sa vle di ou dwe met sa nan tèt ou. Sa vle di Guyane, e sa k fè, osito ke w pile tè Guyane, nenpòt pòs polis ou jwenn, nenpòt polis ou jwenn nan lari a, yo di w, hey, connaissez-vous, vous êtes sur le territoire français. Paske se Lafrans ou ye depi w pile Guyane française. E sa fè, pou Ayiti, nou di kapital Ayiti, se Pòtoprens, men poutan, Cayenne, Cayenne se chèf-lye Guyane française. Sa vle di yo pa di kapital li, paske li se yon depatman. Konbyen, sou konbyen tè moun sa yo etann yo menm? Sipèfisi tè yo genyen, li 83 846 kilomèt kare. Sa vle di, Guyane française li gen yon bon pati tè nan men l. Rejyon fransèz elwanye sa, li gen yon bon pati tè nan men l. E m ap raple w ke kantite moun k ap viv sou bout tè sa, li 268 000 abitan anviwon. Se moun sa yo ki ap viv sou tè sa. Men, ki kalite moun menm ki sou tè sa? Ebyen, gen plizyè diferan moun ki sou tè sa. Premyèman, genyen endyen yo, endyen dan le tan ke nou te genyen yo, genyen moun sa yo. Dezyèmman, genyen afriken yo, afriken ke fransè yo te pote vini menm jan avèk Ayiti. Twazyèmman, gen anpil chinwa, gen libanè, gen brezilyen, gen surinamyen e anpil ayisyen tou dèyè a. Sa vle di Guyane française se pa yon ti peyi konsa konsa li ye, e se pa yon ti depatman konsa konsa li ye. Sa fè depi yon moun pile Guyane française, osito ke ou gen papye Guyane française, se papye Lafrans ou genyen, paske Guyane se Lafrans pwolonje ke li ye. Èske w te konnen Giyàn fransèz ki se Lafrans pwolonje sa, pou kont pa l li lanse deja 3 satelit e twazyèm nan malgre maladi kowonaviris ap ravaje moun yo pa kè le 15 out ki sot pase la 2020 an yo lanse twazyèm satelit yo. Sa vle di lemond ap bouje malgre maladi ap frape lemond ap bouje. Sa k fè ou menm k ap tande ti videyo sa m ap di w mond lan p ap rete konsa pou toutan. Kowonaviris p ap ka renye konsa pou toutan. Sa vle di se prepare w lè kowonaviris fini ou di mwens yo jwenn bout li pou ou menm pou konnen kisa w ap fè, kisa w dwe fè. Paske m ap di ou, nan ti vizit ke nou te fè Giyàn Fransèz e m mete kèlke foto pou nou wè, nou wè anpil bagay. Lè w ale kòm vizitè, monchè se vrèman bèl, se vrèman bèl bagay. Paske osito ke ou rive sou tè sa, w ap toujou jwenn imigrasyon nan kò w. Menm jan m te di nan videyo pase yo, Surinam, imigrasyon pa ba w pwoblèm. Men Giyàn, yo tintin ou paske yo di w ou se sou teritwa fransè a ke ou ye. E mwen remèsye chak moun ki te dakò pran ti tan yo pou yo gade videyo sa. E mwen espere videyo sa li pote anpil pou ou menm, menm jan li pote pou mwen menm. Li pote pou mwen, m espere l pote pou ou tou. Ebyen, nou espere nan yon pwochen videyo, n a pale plis e n a fè w konnen plis bagay toujou. E sa fè m ap toujou ankouraje w, si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounya la. E lè w abòne, depi bagay la tonbe, li gentan sou telefòn ou, li gentan sou òdinatè ou, li gentan sou laptop ou. E mèsi bokou paske w te dakò tande nou. A la pwochèn.